Sa genyen? Sa genyen? Ou fou men? Kisa w genyen menm? Sa k pase manzè la menm? Sa k pase la menm? Sa k pase la menm? Hein? Kisa k pase w? Hein? Pou mwen. Sa k pase w menm? Grangou? Kaka men, kaka mwen ta fè m la menm. Ann ale papa, ann ale, ann ale. Vini, vini. Men, men bokit la, oke? Sa w gen la menm? Kisa w wè la menm? Se yon bokit la mwen renmen. Bokit, ou pa wè kabinèt tou de blan freo. Zonbi freo. Wi. Zonbi? Ou sonje sa w di a? Wi. Men, men, kote, mwen la vit men, la stil vit men. Sa sa gen men? Ou byen manje men, ou stil toujou pa pou yon stil de perèz, bagay, san ke ou pa fè nou anyen men, sa fason la men, oh oh. Wi men, bon, fò mwen granmoun yo wi, pou m di konsa ou son pwoblèm. Wi. Bonjou. Jodi a ou manje twòp vyann bòt. Wè, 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 bon m di w, wè se sa, wè sa, wè sa w fè bri, bri nan 11 è, 11 è sa la? M ap fout w sèl kalòt la, sista. M ap fout w sèl kalòt la. Kounye a w pase nan kaka pa vre? Freo, kòman? M vin la m voye je m pa wè anyen. Konnen men. Ban m di w. Si w pa t sè m t ap bat ou anpil. Nan men vin jwenn li. Zanmi. Vini jwenn mwen. Mwen te ban pwoblèm men. Yo, paske m ba w twòp respè a men. Vini jwenn mwen. Shit, sou sa pou m kase sèvèl manzè a atè a la wi men. Sa fanm la men. Sa pa konprann mwen non frè. Ou ka imajine w menn, gade, li minwi 30 la. Ok? Sa fè figi manzè menn. Vini jwenn mwen. Gade, gade menn, shit. Pou l minwi menn, gen vwazinaj bò isi a la menn. Ki bezwen dòmi menn. E mwen m gen dòmi nan je m. E, pa, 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 menn. Ok, tande. Bon, sa fè pou ou? Vini jwenn mwen. Ok, sa fè pou ou. Li gen bon. Li gen bon. Sa figi misye sa. Fèmen djòl ou menn! Fèmen djòl ou! Fèmen djòl ou! Dènye dimansyon, dènye ma, dènye rès, dènye bout, dènye dimansyon! Ou menm ki bezwen yon bon travay efikas, ou gen bonbade. Ou bezwen boul bòlèt, lajan pou lajan, gen lòt moun k ap annou yo, epi ou gen maladi lakay ou, ou bezwen espedisyon, ou gen bonbade. Ou wè misye k ap ba w bon sèvis. Misye tèlman bon, menm li menm li ka kanpe la pandan l kote l ye a, epi l anndan lakay ou wi. W ap jwenn nimewo telefòn nan anba ekran. Rele l kounya, sèvis ou bezwen l ap ba ou l. Ale, al di e dènye dimansyon t voye w, epi baw! J-Rex Tax. Mesye dam sa yo gen plis pase 10 an depi y ap bay moun taks nan Etazini. Yo tèlman bon, nenpòt taks ou bezwen, yo ap ba ou l. Y ap ba ou ni taks pèsonèl, ni taks maryaj, e menm ni taks lanmou yo genyen. Mesye dam sa yo travay nan 50 eta. Epi nenpòt moun ou ye a, gwo zouzoun, ti zouzoun, y ap ba w sèvis. Vini pou pa vini. Sa k pi bèl la, mesye dam sa yo gen yon lisans federal nan men yo, e lisans ki nan men yo a, yo ka travay plis ke 50 eta nan Etazini. Tande byen wi! Plis ke 50 eta! Ou vin avèk taks la devan yo, y ap fè l pou ou kòmsadwa. Ou konn sa k pi bèl la? Depi w dwe IRS oubyen IRS dwe w, ou tande Leta ameriken pral vin sezi kay ou, sezi byen w. Non! Mesye dam yo la! Yo la! E kontakte yo, Rex, J-Rex, rele yo! Si w gen yon biznis w ap ouvè Etazini, ou pa gen lokal, ou pa gen kote pou w mete lokal la, rele J-Rex. Y ap ba ou l rapid. Y ap tou fè corporation nan pou ou. Gon bagay ki rele bookkeeping. Bookkeeping nan, ou menm ki Etazini ki gen biznis deja, epi biznis poko kòrèk, tcheke J-Rex. Epi l ap mete tout bagay kòrèk pou ou. L ap mete tout papye yo, done yo nòmal, epi ou al ouvè kò w Etazini. Ouvè kò w menm jan avèk Ameriken an. Pou dosye imigrasyon menm, san pwoblèm. Ou menm ki bezwen azil, TPS, kat de travay, etc. Depi se dosye imigrasyon, kontakte nou, n ap tann ou. Ou menm, ou menm ki Etazini, kredi w te gen pwoblèm, ou pa ka achte yon ti machin, ou pa ka achte yon ti bato, ou pa ka achte yon ti avyon, ou te gen pwoblèm, tcheke J-Rex. Ou konprann, n ap aranje kredi a pou ou, w ap ka achte ni bato, ni avyon, ni elikoptè, w ap ka ouvè kò w nan Etazini. Ale, al jwenn J-Rex, epi tout pwoblèm ou rezoud. Di entènet di mwen sot voye w. Epi ale, al enjoy ou ak J-Rex, tout est possible. Ou menm k ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, m ap refere w on bèl biznis an liy ki pa lòt ke NDD Store Hub. Tande byen wi, NDD Store Hub. Wè anndan NDD Store Hub, w ap jwenn tout sa w bezwen. W ap jwenn tenis, w ap jwenn bèl rad fi, bèl rad gason, bèl kepi, bèl djakèt. Nou gen Adidas, Nike, Puma, Benji, ah, ah, nou gen tout mak yo. Ou menm ki bezwen bon mak, bèl mak, w ap jwenn li lakay nou. Epi n ap fè w fre jan w ka fre a. Ou te mèt pa ka fre nan vi w, lakay nou w ap fre kanmenm. Epi w bezwen byen fre, epi w ap rale telefòn ou, w ap tape, mwen menm NDD Store Hub, ou konnen gen lontan m pa fè kindergarten. Men sèlman, mwen w ap ekri NDD Store Hub, ou konprann, byen rilaks, epi ou fè chwa pa w la, epi gad videyo a, wè, ou fè chwa pa w la, ou fè chwa, ou antre ki peyi ou ye, men ni, gade, ou antre non peyi kote ou ye a, se Kanada oubyen Lafrans oubyen Etazini, ou antre l, epi, ok, ou fè chwa pwodui ou bezwen an, epi ou antre kat de kredi w, epi baw, ou òdè, epi ou òdè wi, epi ou kouche sou do an 4 4 2 epi w ap tann pwodui ou te òdè a, epi nan NDD Store Hub, tout sa w bezwen w ap jwenn li. Ou konn sa k pi bèl la, nan NDD Store Hub, lè w ap òdè, w ap itilize kòd sa, dènye dim 10. Tande byen wi, dènye dim 10. W ap li, kijan l ekri? DENYE, dim, DIM, epi chif 10 dèyè l. Depi w mete kòd sa, w ap jwenn kredi, w ap jwenn kredi an abondans. Al fè kòbèl, al òdè nan NDD Store Hub, tout moun byenveni!